kretyen. Moun nan di w li se kretyen. Epi konpòteman l pwouve w li pa kretyen vrèman vre. Ebyen, pèp Efèz la twouve moun sa yo se manti y ap fè. Se nan manti yo ye, li epwouve yo. Li teste yo. Li teste moun sa, li wè moun sa pa fè pwa pou li. Li denonse moun sa, li mete moun sa de kote. Moun sa pa ka sèvi Bondye. Li twouve yo mantè. N ap kontinye. Li di konsa, que tu as de la persévérance, que tu as souffert, que tu as souffert à cause de mon nom, et que tu ne t'es point lassé. Wi, ou gen pèseverans. Ay, m pa konn konbyen moun ki gen pèseverans nan Bondye. Ou gen pèseverans. Ou soufri akoz non m. Ou soufri akoz levanjil. Moun ap pale w mal akoz levanjil. Moun ap kritike w akoz levanjil. Moun ap blame w akoz levanjil. Moun ap joure w akoz levanjil. Ou soufri pou mwen. Ou pèsevere pou mwen. Ou pa janm lase. Ou pa janm lage. Ou pa janm lage m yon jou. Ou toujou ap soufri pou mwen. Ou toujou ap pèsevere. Pandan w ap denonse moun nan, gen moun k ap atake w, gen moun ki pa kontan. Gade, gen moun ou menase enterè yo, gen moun ki te vin fè lajan sou pèp la, e pandan ke w ap eklere pèp la, pandan ke w ap mete pèp la dan limyè, pandan ke w ap preche levanjil, gen moun ki kanpe kont ou. Ebyen ou soufri pou sa. Gen moun menm pwazon yo ka ofri w. Paske w anpeche yo. Gen moun ki di yo se apot, poutan yo pa apot. Ou twouve yo mantè, ou epwouve yo. Men m ap di w sa, ou soufri anpil. Wi, ou soufri anpil. Menm pwòp pastè k ap dirije w la, gen de fason pastè a kanpe nan asanble a. Gen de doktrin l ap ba ou. Gade, ou kanpe an kwa kont doktrin sa. Menm li menm l ap kanpe anfas ou antanke bèje w. Menm li menm l ap kanpe anfas ou. Menm lidè k ap mennen w l ap kanpe anfas ou. Tu as de la persévérance. Tu as souffert à cause de moi. Ou soufri pou mwen. Ay, m pa konn konbyen moun k ap soufri pou Bondye la. M pa konn konbyen moun ki gen pèseverans k ap soufri pou Bondye. Gen moun, gade, gen moun ki pa ka fè silans lè yo wè levanjil la menase. Gen moun ki pa ka rete bouch pe, ki pa ka rete bwa kwaze lè yo wè levanjil la menase. Gen moun ki pa ka rete bwa kwaze, men se konsa Efèz te ye. Li pa t rete bwa kwaze nan levanjil la. Yo te toujou cho, yo te toujou gen motivasyon, yo te toujou gen dife. Yo te gen pèseverans. Yo te toujou ap soufri paske y ap sèvi Bondye fidèl. Lòt payaya pa t vle sèvi Bondye fidèl. Lòt payaya pran pòz yo se evanjelis, yo se apot. Gen sa ki pran pòz yo se pwofèt. Gen sa ki pran pòz yo se doktè. Men yo pa doktè vre. Yo pa apot, yo pa pwofèt. Se lajan yo vin fè. Se enterè yo vin chèche. Men ou menm ki kanpe anfas yo, ou soufri. Jezi Kris ankouraje yo. Jezi Kris bay bon zèv la Efèz te genyen an. Li bay bon zèv la li te pratike a. Li felisite Efèz pou pozisyon sa l pran pou li a. Li felisite l. M pa konn konbyen moun ki kanpe, k ap pran pozisyon pou levanjil, k ap defann koz levanjil. Menm si w ap soufri, menm si w pa gen manje, menm si w pa ka manje, menm si w pa ka abiye, men ou p ap vann enterè levanjil la. Ou p ap vann levanjil la, ou p ap twoke levanjil ki anndan w lan pou plat manje. Wi, w ap soufri. E ou menm jèn fi, ou pa vle vann dignite w akoz levanjil, levanjil sa. Ou pa vle vann dignite w, ou pa vle bay legen akoz levanjil sa, ou soufri. M konnen w soufri. Ou pèsevere. Malgre w ap soufri, ou pèsevere. Malgre w nan kalamite, ou pèsevere. Ou kenbe nonm, ou pèsevere. Ay, o non de Jezi. Ou pa janm lase.